Pèp ayisyen, m tande tout son klòch nan lari an, nan radyo yo, m tande dirijan yo. Men pifò nan yo, yo fè yo nan lang chinwaz. Pou li yo, fò w li nan gwo liv. Sa jounalis yo ka dekòtike sa k di nan gwo deklarasyon sa yo. Gen ki di manifestasyon a 8 è diswa oubyen a minwi. Men, sa, menm si on moun timoun piti pèp ayisyen. Fò nou konprann. Erezman se nan lang chinwaz yo fè l. Majorite pèp la pa konprann. Men m ba w garanti, si w ta mande nenpòt jounalis ki la, ke sa k nan laprès pale, ekri, te televize, yo tout konnen sa k vle di a. Men, e pa mwen k pou repete. Sa se yon gwo pwen. Men lalwa klè sou sa. M sonje m te nan Sena a. Lefèke eleksyon te fèt an reta, pa rapò atik 95, pa rapò atik 96 nan konstitisyon an, menm si w eli pou 6 zan, w eli pou 4 an, si eleksyon fèt an reta 2 zan, 3 zan, ebyen w ap pèdi nonb de tan sa nan manda w. Sa te rive m lè m te nan manda nan Sena Repiblik tan, m te di m p ap fè yon jou anplis, m p ap fè yon jou anpwens, yon jou anmwens. Ebyen se pou sa tou jodi an, Pèp ayisyen, li klè, dezyèm lendi janvye 2020, p ap gen palman ankò k ap plede pran lajan peyi an, e lè gon lòt gouvènman, nou pral pran tout lajan sa yo pou n al lage l nan Latibonit e pou nou bay jèn antreprenè yo, jèn ki sot anndan inivèsite yo, kredi pou yo fè pwòp biznis pa yo, pou n ankouraje PME, peti e mwayèn antrepriz. Pèp ayisyen, kidonk nou klè sou sa, aprè dezyèm lendi janvye 2020, p ap gen palman ankò. Se yon premye pa nan batay la.